Mwen salye nou kèlkeswa kote n ap swiv emisyon Wo Sport sou Roue du Voyageur. M ap ankouraje nou pou nou abone, like, comment e swiv emisyon sa a jiska lafen. Mèsi. Men sa k ap tann nou pandan sezon an, yon sezon ki pral palpitant avèk mèkato an ki ap daktyalite pandan sezon an li menm l ap demare paske se fen mwa dout ke mèkato an li menm l ap fini avèk yon seri de tèt ki sètènman gen dwa kite klèb ke yo ye, le ka de Mbappé, le ka de Harry Kane. Donk nou prè. Mesye nou si m live. Ou la, ou la. Ou pa bezwen enkyete w. Mwen sonje awè mwen ki te di nou e. Ou la, ou la. M sonje sa. E sezon nou pral lage pandan tout mwa dout la jiska 31 out pral genyen batay pou genyen 2 jwè ki chanje klèb. Ou sot pale de Harry Kane, Bayern bay iltimatòm li, n ap gen pou n pale sou sa. E Dembélé. Ke Paris Saint-Germain sanse pran rache nan men Barcelone. Jan yo te pran Neymar, sa vle di donk san transfè, m depoze kòb la sou kont an bank ou epi m pran jwè a. Paske e sa w te mete kòm kloz. Egzakteman. Epi lòt bagay la se afè Mbappé a. Wi. Misye kenbe mèkato an nan gòj li menm. Wi. Ap fè aktyalite chak jou. Nèg e gen anpil bagay wi la pou ki pale. Nou pral fè sa la, jan kòm dabitid jan nou konn jan nou abitye fè li. M espere ke piblik la e anba live la ap patisipe ansanm avè nou nan emisyon an kòm yo menm yo abitye fè l tou. Sa se challenge la e ane sa la anpil wi paske ane sa e sou goumen sèlman m ye. Paske bwa kale a m tou menm bwa kale ane pase a l tou ret la li pa etèn. Gòt sa ou gen sa w. Kiyès ki gòt saoudyen an? Gòt saoudyen. Gòt saoudyen pa mal fè yon bèl gòl tou. Li fè ekip li pa pèdi. Lè w ap mouri nan fim nan fò w degaje w fè yon ti bagay pou w soti anba dlo, lè tèt ou anba dlo a kèk jou la. Nou gen la pati pou yon bèl sezon. M renmen Barcelone. Mwen wè k ap souke kò li. Nèg yo vle antre nan yon batay la a City pou Bernardo Silva. Men kounye a yo gen yon ti kòb nan men yo, yo frekan. Yo vle. E m panse pandan jou sa yo, y ap gen bon ti kòb wi. Langlè, Al Nassr ba 15 milyon ewo, Langlè di non. Men m wè Milan pozisyone l sou Langlè, Milan prè pou l bay 10 milyon ewo. Epi ti nèg la tou. Kessie prale. Kessie pral nan Paris Saint-Germain. Non, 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 nan nan klèb, men pa nan Paris. Paris Saint-Germain m wè. Non, sa, nan. Paris Saint-Germain m wè la wi. Mezanmi, nan foutbòl arab la l prale. Nan foutbòl arab la l prale. Enben m t ap dòmi pandan m ap li a. Nan foutbòl arab la. M wè Kessie nan Paris Saint-Germain pral pase vizit medikal talè konsa w di m. Non, nan foutbòl arab la. Ah, ti malere gade, tande papa. Non. De tcheke. M di w yon bagay. Zanmi, m di w bagay, e nan foutbòl Arabi Saoudit la Kessie prale. Li pa, bon, si l t al nan Paris Saint-Germain, m panse li t ap gen yon bon kou. Misye ale nan Al Ahly pou 15 milyon ewo. Ok, nèg yo vann Dembélé, yo vann, bon Dembélé a byen ke pa yo te anvi vann li. Se le chwa yo pa genyen, se misye k ale. Men misye bay rezon ki fè l ale, ou wè rezon yo? Non, men, mwen menm, pou mwen, Barcelone se li ki sòti gran pèdan nan dosye Dembélé a. Poukisa Barcelone sòti gwo pèdan nan dosye Dembélé a? Nou dwe gade jenèz sa a. Se Neymar ale, Paris peye kloz liberatwa Neymar la pou 222 milyon ewo. Administrasyon Barcelone nan trè deranje le fè ke Neymar kite yo. Yo jije se yon trayizon. Nou sonje deklarasyon Bartomeu ki te di Dembélé pi fò ke Neymar. Nèg yo pran 200 milyon ewo, 222 milyon ewo a, epi nèg yo enjekte nan Coutinho, enjekte nan Dembélé. Mwen menm tout moun konnen potansyalite Dembélé, se yon jwè ki toujou rete nan kad espwa. Men Dembélé pa ka fè yon sezon nan Dortmund epi pou m mete plis pase 100 milyon ewo sou li. Yon jwè lèt poko soti nan tonèl. Donk mwen jije ke Barcelone, administrasyon an te pa t itilize lajan a bon esyan. Mwen wè yon entènot ki di m ala, sa di a gen la vre, li di misye se a Paris l ap pase vizit medikal la. Wi, a Paris l ap pase vizit medikal la. Mwen la m al pran l. Wi, se a Paris l ap pase vizit. Li pa di a Paris menm. Paske se Paris Saint-Germain. Donk, Mèsi. Nan ka Barcelone nan, m jije ke Barcelone te fè yon trè movèz itilizasyon de lajan Neymar ke te gen an 2017 lan. Mentnan, pasaj Dembélé nan Barcelone, ou pa kapab pale de reyisi, se, pou mwen se yon echèk. Malgre nou dakò gen aspè blesi kesyon an, men jwè sa lè l sou teren an li pa janm regilye. Se yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt. Donk jwè lan pa regilye e Xavi sove misye tou. Men Xavi sove karyè l. Xavi jije ke, m kwè ke Xavi, jan Xavi pale a. Xavi goumen ak klèb la pou misye dabò. Xavi goumen ak klèb la, men Xavi jije ke misye trayi l. Paske si w pran premye deklarasyon Xavi an. Men nan bagay pwofesyonèl yo pa gen trayi non. Wi, se sa, se sa Xavi jije. Bagay sa pa gen santiman. Xavi menm panse se santiman. Pa gen santiman nan bagay sa. Men Xavi sove misye paske Alemany te prè pou l te mete Dembélé sou ban pandan tout sezon an. Wi, non, Barcelone te pran dispozisyon pou sa. Ya, Xavi li menm li te pale a nèg yo, li di mesye, nou bezwen kalifye pou Lig dè Chanpyon, fò nou gen tout moun nou. Lè Dembélé ap jwe nan kan nou an, piblik lan te sifle Dembélé. Xavi al pale avèk mesye yo pou di mesye yo non, nou bezwen al jwe Lig dè Chanpyon, nou bezwen tout moun la, se solidarite. E o final, prestasyon misye, pa bliye misye fini meyè pasè Liga a ane pase. E vre? Ya, prestasyon, se pa sezon ki sot pase la non, sezon Benzema pran Lig dè Chanpyon an. Donk se misye ki fini meyè pasè chanpyona a. Donk Xavi resisite misye, donk Xavi jije ke misye te dwe gen yon redevans anvè li. Mentnan pwoblèm ki gen nan ka Dembélé an se ajan l, Sissoko. Moussa Sissoko, se pa ansyen jwè foutbòl la non, misye se ajan Dembélé. Misye se yon nèg ki ekstrèmman entranzijan. E laprès espanyòl fè mansyon ke gon pakèt movèz desizyon, movèz chwa ke jwè la li menm li fè, donk misye pou bokou paske se yon nèg ki entranzijan nan zafè negosyasyon. E mwen menm, pou mwen li inadmisib enkonsevab, se la le pwoblèm, kòman pou Barcelone li menm li gon kloz, ke jwè la li menm l ap touche 50 pousan sou kloz la. Se 50 milyon ewo, 25 pou Barcelone, 25 pou Dembélé avèk ajan li. Donk sa, fòk ou ta atann otomatikman valè machann jwè la ogmante, sa ki le ka pa rapò avèk prestasyon sou sezon an. W ap jwenn yon klèb ki pral mete 50 milyon ewo a sou li. E se sa k fèt avèk Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain jis parèt la, malgre Barcelone t ap goumen, t ap goumen, t ap goumen, men Paris bay 50 milyon ewo a avan premye out. Kounye a ou vin pa ka, ou vin pa gen chwa. Donk jwè lan li menm l ale, misye di Xavi li menm li pa ta gen okenn pwoblèm pou l te jwe sou ejid Xavi. Men li gen rezon sou dezyèm pati an paske m panse gen yon seri de moun nan administrasyon an ki pat te nan Dembélé. Men m panse ka Dembélé an pat dwe menm rive la paske m jije ke Barcelone te fè kanmenm yon move kalkil sou ka Dembélé an. Yon jwè lè t poko sot nan tounen l, yon sèl sezon nan Rennes, yon sèl sezon nan Dortmund epi pou met 130 milyon ewo sou li. Bon, pa bliye yo te pran gwo lajan Neymar nan men yo tou epi yo te bezwen yon foli de ranplase Neymar rapid. Yo pèdi yon pakèt kòb nan bagay sa, pèdi kòb Coutinho a, yo pèdi kòb Dembélé a. Kòb Dembélé a pèdi. Yo pèdi kòb Griezmann nan tou. E Barcelone ki pèdi, e Barcelone ki pèdi nan tout bagay sa yo wi. Nan tout transfè sa yo, Barcelone pèdi e tout kòb sa yo. Men kounye la mwen wè ke yo pran Gundogan gratis ki soti nan City ki vin jwenn yo. Mwen wè y ap mete yon 60, yo kòmanse negosyasyon Bernardo Silva. Ki vle vin jwenn yo, Bernardo genlè pral menm prè pou l fè deblozay a City pou li vini nan Barcelone. M pa kwè m pa kwè misye ap fè sa. Li prè, li prè pou sa. M pa kwè misye ap fè sa. Misye genlè prè pou li, pou li. Dènye deklarasyon Pep lan moutre ke misye p ap fè sa. Dènye deklarasyon Pep lan, Pep di misye se yon nèg ki ere, li fyè de Bernardo, Bernardo ere, men li p ap anpeche yon jwè ki malere ale kote ke l jije ke l ap ere. Li di sa ni pou Walker, li di sa ni pou Bernardo, ke l di nèg sa yo kontan e le fè ke yo nan City. Men Pep pa bliye tou, gon bagay Mahrez, le cas de Mahrez. Si w pèdi Mahrez, ki se backup Bernardo, pèdi Bernardo, la m panse l ap yon gwo kou. Li p ap yon gwo kou non. Se vre ke ban ap mwen prolifik. Paske yo pa vrèman achte moun. Apre Kovacic, City pa achte pèsòn. Se Gvardiol la la ki ka fèt. Bon, Gvardiol se aryè, se pa, epi City pa gen pwoblèm nan aryè. E bon, Barcelone dèyè e Cancelo e Bernardo Silva. N ap kontan. Mwen m ta renmen City ranfòse yo. Jan City fè pou Arsenal la, l mèt fè menm bagay la pou Arsenal, pou Barcelone. Kòman, e se gratis City ap bay yo? Kòman City ranfòse yo? Kòman ranfòse yo? Met kòb mwen pran jwè m vle met la. City ranfòse yo. Si w pa vle bay yo, ranfòse. Si w pa ou vle bay yo, ou pa vle bay yo. Se pa kontra yo k fini. An men lè w di ranfòse. Se pa Gundogan, Gundogan se ale l ale kontra l fini l pa. Men lè w di ranfòse, se tankou se yon favè wi City ap fè. Non, ranfòse yo, ba yo, ba yo manm. Si l pran Cancelo avèk Bernardo Silva, efektivman Barcelone ap yon ekip trè konpetitiv. Wè, wè. E, bon Liga a, menm si e jan l ye la, l ap genyen Liga a. Ah ou gentan wè Barcelone ap genyen Liga a? Men Real Madrid pa gen ekip, mèt la. Si yon moun pa fè sa avèk moun nan avèk. Sezon poko fini. Real Madrid pa gen ekip pou l pran Barcelone. Non, Real Madrid pa gen ekip pou l. Mèkato poko fini. E pa pou 3 a 0 a non. Non, mèkato poko fini. De lwen sa, m te nan dènye a Igarek ta pale konsa, men Real poko gen, pa gen ekip pou l pran Barcelone. Real pa gen ban. Real pa gen ban. Ou kote m jwe Real gen ban. Non, Real pa Real gen ban o nivo di milye, kounye a se ki kote? Real pa gen ban an atak. Non, men se pa di w se ki kote. Real pa gen ban an atak. Ban dèyè a ou toujou nan krab ki rele Militao a. Kòman krab ki rele Militao a? Dat m ap di w Militao e krab ou pa t janm vle kwè m. Kòman? Kounye a ou resi pran l nan pèlen. M toujou pa kwè w. M toujou pa kwè w. Mwen m pa konn ki yon moun fè bagay Militao se krab. M pa wè sa vre, m pa konprann li vre mwen. M toujou pa kwè w. Ki yon fè bagay Militao e krab la? Mwen mwen kwè nan. Pa bliye youn nan fason ou ka sipòte nou se lè ke ou abone, lè ou like, kòmante, pataje chanèl sa Route du Voyageur. Wap swiv emisyon Rosport, emisyon paw la. Rete swiv jiska la fen ou pap pèdi. Ou sou Route du Voyageur, chanèl paw la. Youn nan fason ou ka sipòte nou se lè ke ou subscribe, lè ou like, lè ou kòmante e lè ou pataje. Mèsi anpil. Liga ankò, o detriman de Barcelone, sa a gentan fè 1 0 sou li. Kòman 1 0 a? L ap rete Lig dè Chanpyon sèlman avèk pou l al degaje l nan koup di wa. Depi jan l ye la, jan Real ye la, l pa ka batay non. Non, Perez konnen sa. Real pa ka batay. E w panse Perez pa konnen sa? Perez konnen ke, paske Real fè 63 chout nan match, nan 2 match. E pa vre non. M al gade bagay sa wi, li pa vre non. Li fè 18 chout e kont ki jan ekip la rele a? Kont Barcelone. Nan 18 la gen 11 ki pa kadre, gen 7 ki kadre. Epi l fè 14 chout kont Non kounye la, kont Juventus. Èske se sou sa m wè a, se 63 chout? Kounye a. Wi, e pase m te sa tou fè m al gade, e pa vre non. Li fè 32 chout nan 2 match yo. 32 li. Li fè 18 kont Barcelone, 11 pa kadre, 7 kadre. Li fè 14 kont Juventus, gen 7 ki kadre, 7 pa kadre. Se sa m te wè as mete. Bon, ou konn as se Madrid. Wi, men se pa vre. Ok, mentnan, mentnan. Se 32 chout. Bon. On gòl an 2 match. Paske sa pou n al gade, se gade nan zòn danjrez yo, se kiyès ki ka mete balon pou nan filè. Paske on boul ki frape sou poto, se on boul ki frape sou poto. Se pa gòl li ye. Wi, Real Madrid te frape 5 boul sou poto kont Barcelone, men Real Madrid pèdi kont ekip FC Barcelone nan. M jije ke Real Madrid dwe gen yon ranfò de pwa. Swa yon 9. Bon, ou konn ranfò de pwa kiyès li pral ye. Men sa m ap di w. Bon, se vre ke nèg yo, Swa yon 9 oubyen yon bitè. Se vre ke nèg yo, nèg yo ap, nèg yo, Paris Saint-Germain ap veye Harry Kane nan. M panse si Mbappé ale, Paris ap fè, ap fè. Paris gentan konn gen moun. E sa fè Harry Kane pa twò cho tou. Paris gentan gen moun li deja, Gonzalo Ramos. Non, men Gonzalo Ramos pa Harry Kane. Non, men m ap pale de 9. Se yon prè li ye. Non, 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 non. On prè, mwen. Non, Gonzalo Ramos, 22 ans, kontra pou 5 an 2028, 80 milyon euro. Akò antre 2 pati yo. Sa vle di se yon dosye ki nòmalman ta sipoze boukle wikenn nan. Sa pa ka enpeche w pran Harry Kane. Bayern sou dosye a, sa fè Bayern se yon ekip malere li, fò Bayern konn sa, se yon malere li jere tèt li. Bayern pa malere non. Oh oh. Se yon malere li jere, foutbòl alman menm jere tèt li an malere. Nèg yo, nèg yo. Le monde ap evolye. Nèg yo vle kanpe anfas reyalite mondyal la, men pa malere, malere. E sa m di w ap jere tèt ou an malere. Pandan ou pa konpetitif. E sa k fè se lè moun pa bezwen, se rejè w ap jwenn. Moun yo pa bezwen, moun ki pa kapab nan wo nivo a, pou w pran yo tankou Leroy Sané. Men ou pa ka pran, ou pa ka vin goumen la pou moun k ap, ki, tankou Bayern pa ka rantre nan yon batay pou Mbappé. Li pa kapab. E pa kapab li pa kapab. Non. Li pa vle fè sa. Tande zanmi. Li estime li gon mas, li gon plafon li p ap depase. Wi. Enben. Depi w gon plafon w p ap depase, ou pa nan reyalite foutbòl jodi a. Men menm Bayern w ap pale la a. Menm Bayern w ap. E la le pwoblèm. Kòman menm Bayern sa a mete 80 milyon euro pou De Ligt? 80 milyon euro pou Lucas Hernandez? Men menm se sa wi ki ban m pwoblèm nan nan tout sa n ap pale la a. Se sa ki ban m pwoblèm nan tout sa n ap pale la a. Ou di, sou bagay 63 tir la papa e li verite wi. Kont Juventus Real Madrid fè 34 chout. Kont Juve Real fè 34 chout. Se pou sa m te di w se as ki te ban mwen l 34 chout kont Juve. Sa vle di si l fè 34 chout kont Juve e kont Barcelone nan, ban m gade pou m wè Real Madrid kont. M pran l monchè. Sa Real Madrid Barcelone, se pa li menm sa. Real Madrid fas Barça. Moun yo pataje live la, pataje live la. Gade zanmi m, gade. Shoot on target. Real Madrid Juventus 3 1. 3 0 oubyen 3 1? Shoot on target 7. Off target 11. Sa fè konbyen? 11 e 7. 18. Ok. Non, non, kounye la, gon lòt bagay pou gade wi la, papa. Non, lòt bagay. Kounye a, yo di w chout ki bloke. Fò w adisyone tout bagay sa yo. Talè, wè la, gen 29 chout Real Madrid fè kont Barcelone. 34 plis 29, li ba w 63. Sa vle di fòk ou adisyone tout chout yo, chout ki bloke. Menm lè chout ki bloke, menm lè m ta mete chout bloke ki ta 9, mete 9 sou 18. 9 sou 18, sa ba w 27. Bon, mwen menm. Sa ba w 27, li pa bay, li pa bay, li pa bay, li pa bay. Sou kisa ou menm w ap gade ou menm? Non, nan live score. Donk mwen menm la, se, se. Ban m pran Barcelone nan pou ou. Barcelone nan men ni, gade la, gade. Nan Barcelone nan yo mete Real Madrid fè 29 chout. Gade, chout. On target 7, off target 7, blocked shot 8. 7 e 7, 14, 8, 8 e 8, 8 plis 14. Bon, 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 24. Bon, 8, bon, bon, 22. Men la, e, ou konprann, e pa vre. Mwen 29 chout la, mwen wè 29 chout la, 34 chout. Bon, bon, bref. Wè, se wè m moutre li, se pa, se pa, se pa. Kit sa oubyen lòt lan, gon reyalite ki trè klè, mwen menm, mwen konvenki ke, paske sa pou moun konprann, batay lan rid. Pandan n ap pale de Bayern Munich lan, Bayern Munich li kanmenm vle Harry Kane e yo deside bay plis de 100 milyon euro sou pou Harry Kane. Donk, an nou di ke Tottenham, Tottenham avèk City nan menm sitiyasyon. Yo gon jwè ke kontra l ap ekspire an 2024. Donk, si w pa vann jwè w lan kounye la, w ap oblije kite l ale gratis. Donk, si w genyen Kane, m jije ke efektif Bayern nan se kanmenm yon efektif ki gen kalite, avèk de trè bon jwè, menm lè m panse ke. Ou panse Bayern gen efektif ki gen kalite? Bayern gen efektif de kalite. Bayern gen kalite nan efektif li. Kounye la, se kisa ou t ap atann de nivo jwè Bayern? Non, sa pa nivo ki ka fè w chanpyon Lig dè Chanpyon. Bayern gen kalite, monchè. Non. Bayern gen kalite. Ban m di w, ou konn kisa pou nou. M lage Bayern an Angletè tèlman kote li pa menm konnen si l ap pami lè 5 premye. E pa vre, monchè. Avèk ekip li gen la. E pa vre, monchè. Kim, avèk ekip Bayern gen la. Non, Bayern ki gen Kane. M ap pale de Bayern ki gen Kane. Non, e Bayern ki la, Bayern ki ane pase a, de li m ap pale. Zanmi m. M ap pale de Kane, Kane poko Ok, Bayern ki la. M pa ka pale de yon moun ke w pa gen. Bayern ki la pi bon ke Arsenal. Non, e pa vre. Non, e pa vre. E pa vre. E pa vre. E pa vre. Ann gade jwè yo. Wi, m ap gade jwè yo. Ann ale non. M gen an atak, m gen, ok, nan mitan tèren m gen Kimmich, m gen Goretzka, e m gen Musiala, e ki lòt nèg ankò ki nan ekip Bayern Munich lan, kòm mitan tèren, e nan an defans, Upamecano. Krab. M ap chache. Non, m ap chache. Upamecano, Benjamin Pavard, De Ligt, e ti toto kòman li rele a, e Alphonso Davies, m genyen. Devan. Se trè fèb wi sa w ap bay la. Devan m gen Gnabry. Trè fèb. Devan m gen Gnabry, m genyen Kingsley Coman, Leroy Sané, Choupo-Moting, Thomas Müller. Thomas Müller moun fini. Non, li la, m ap ba w. Choupo-Moting yon jwè kèlkonk. M ap ba w, kounye la, ann pran ekip Arsenal. Gnabry, Gnabry pa konn jwe foutbòl. Ann pran ekip Arsenal la. Ale. Lè w di m Arsenal, se kiyès? Se Ramsdale, Gabriel, e Saliba, Zinchenko, e. Timber a yo fèk pran. Timber yo fèk pran, Ben White, mitan tèren, e Xhaka pa la, kounye a se Declan Rice, se Odegaard, se Thomas Partey, se Saka, Martinelli, epi Gabriel Jesus. Wi, jan pale la. Epi kwa Arsenal la. Misye ap ri tankou moun ki bwè tafya. Non, jan pale la, tankou ekip Arsenal la gen gwo gwo efektif. Non, men ou menm jan w pale a, tou wè kòm Bayern gen gwo efektif. Non, men m ap pale de pa rapò a Arsenal ki dezyèm nan chanpyona Bayern, Bayern gen plis moun ke Arsenal, monchè. Monchè, se Arsenal yo ki ap goumen ak lòt moun la an Almay, li chanpyon monchè. Se li ki ap goumen ak Bayern nan, li chanpyon. Ban m di w, Li chanpyon monchè. M pa konn si l ap chanpyon. Ah, l ap chanpyon. M pa konn si l ap chanpyon paske Arsenal la se yon ekip ki iregilye tou. Li chanpyon monchè. Non, e pa pou sa sèlman. An tèm de kalite jwèt, se pa se de jwè de menm nivo. Men kon la, m ap pale de Bayern. Arsenal se yon ti ekip li ye. Wi. Pa rapò, mwen m ap pale de Bayern kòm youn nan gran ekip ki la, di donk, lè m ap fè top 4 an Ewòp, Bayern ladann. Top 4 an Ewòp? Wi, Bayern ladann. Ann ale, ann ale. Bayern ladann. Real premye, Manchester United oubyen Barcelone dezyèm. Nan top 4 an Ewòp nan kisa? Ekip. Oh. Wi. Real premye, e Milan? Wi, bon, e Milan. Bon, Milan m al pran Milan kounye a tou. Si m pa pran Milan kounye a, m oblije retire l. Non, m oblije retire l, paske m pa ka pran Milan sa. Wi, Milan. Paske, Si w pran Real, Milan. Paske Milan, Liverpool devan Milan. Manchester pa pi gwo ekip ke Liverpool non zanmi. Non, Manchester pa pi gwo ekip ke Liverpool. Ah, men ou met Liverpool, ou met United anvan Liverpool, wi. M gen nan ba w 3, wi. Non, tande, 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 tande. Si m ap fè top 4. Top 4. Mwen, 2 klèb espanyòl yo ap ladann. Pou sa yo fè sou 10 dènyè ane sa la. Non, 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 pa fè m sa. Pa fè m sa. Men m pa ka nik fè l pou ane sa, m pa ka nik fè l konsa. Non, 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 non. Ou di top 4 pi gwo ekip. Menm si m fè 10 dènyè ane Milan pa ladan l. M pa nan 10 dènyè ane zanmi. M fè top 4 pi gwo ekip m fè sou listwa. Menm si m ap fè l de tou lè tan. De tou lè tan, Real. Milan. Liverpool. Apre Liverpool. Bayern ak Barcelone se yo ki gen 5 tit. Non, atansyon. Kounye a, ant Bayern ak Barcelone, fò w fè yon chwa. Non, Barcelone domine peryòd sa ke Bayern. L ap Barcelone. Zanmi pa konsa pou fè l. Non. Pa fè m sa. Ou pa kab di domine peryòd. Nou pran istwa. Non, men istwa, wi. Istwa. Kounye a, ant Bayern ak Barcelone, kiyès ki pi gwo klèb? Si se pou istwa la, bagay la konplike. Bagay la konplike. Se sa m di w, wè li pa fasil. Jan w vle, sou ang ou vle pran l la. M pa pran anyen non zanmi. Paske si se sa n ap foure Ajax. M di w. Ou konprann? Wi. Foure Ajax. Wi. Se sa m ap di w. Sa vle di donk ou wè ke li pa fasil. M pa di w l fasil non. Men se jan w annik rete w di Bayern Munich, si w fè top 4 pi gwo ekip la w ap met Bayern nan wi. Non men non men. M pa kwè non. De tout fason, m ap fè l avè w la. Ou wè ke nou gon pwoblèm de Barcelone Bayern. Nou pran Real, nou pran Milan ki an dezyèm pozisyon. E Liverpool ki twazyèm otomatikman. Liverpool. Kounye a, kòman Liverpool fè twazyèm nan? Èske Liverpool se yon pi gwo klèb ke Bayern? M pa gen garanti sa w di an non. Ah, li pa gen plis tit. Liverpool pa gen plis tit ke Bayern non. Sa vle di Liverpool pa yon pi gran klèb ke Bayern non. Bayern gen 5 Lig dè Chanpyon? 6. Liverpool gen? Liverpool gen 6 tou. Donk kounye la nou pral depataje gran jwè ke m pase, gran jwè ke w pase, balon dò ke w bay, balon dò ke m bay, tit lokal, Bayern devan Liverpool. Ok, sa w pran bagay sa yo, e w ap foure Barcelone dezyèm kareman. M pa ka. Sou nan balon dò bagay, Barcelone se e li avèk Real ki gen plis balon dò, e se Benzema ki egalize pou yo la. Pa gen pwoblèm, men kounye la. E balon dò Messi yo, si nou pran l se, fò nou pran moso. M pa nan moso, non, pa nan moso. Balon dò Messi pran l Paris Saint-Germain, n ap ba Barcelone moso ladan l wi. Ok, nou retire Liverpool la, nou retire Liverpool la. Liverpool pa pi gwo klèb ke Bayern. Kounye a Barcelone. Wi, m panse Bayern ap, wi, m panse Bayern ap 4 wi. Ap top 4 wi, men Liverpool la. Paske Liverpool, èske Liverpool se yon pi gwo klèb ke Barcelone? Malgre Liverpool gen yon Lig dè Chanpyon plis Barcelone, m pa kwè l pi gwo klèb ke Barcelone. Paske konbyen jwè Liverpool ki gen ki domine lemond vrè ki balon dò? Yon sèl balon dò Liverpool bay wi. Owen? Owen sèlman wi. Keegan te gentan kite yo wi. Keegan pa pran balon dò avè yo? Non, Keegan 78, 79 e nan bouwèz vre. Keegan pa pran balon dò, e sèl Owen wi ki balon dò. A wi sa pi lwen ke Liverpool rive yon jwè se Steven Gerrard an 2005 ki twazyèm nan balon dò. Twazyèm. Apre sa pa genyen non. M panse Bayern M panse Bayern la. M panse Bayern e Bayern ap nan top 4. Ou mèt kontinye. Non, mwen montre w ke se yon bagay difisil. Sa vle di donk, kounye a la, lè m ap pale de Bayern, m pa ka nan Arsenal. Arsenal lwen dèyè. Se de sa m ap pale w. Men kounye a, lè m ap fè prezan la, jodi a la, m pa ka di Bayern gon pi gwo ekip ke Arsenal. M pa kapab. Non, ou fè l paske w ap pale de Bayern. Wi. Non, e sa m di w. M pa kapab. E kounye a la, lè m ap pale de Bayern Munich, mesye, m pa ka nan Serge Gnabry. Sa lè pa gen nivo pou l vin nan Bayern. M sorry pou ou. M pa ka nan Choupo-Moting, m pa ka nan moun sa yo m ap pale de Bayern. Non, paske nèg yo wè yo pa ka nan Choupo-Moting ki fè nèg yo al dèyè al dèyè ekip la. Non, tande, m pa ka nan Choupo, m pa ka pale. Oh, Van Dijk te dezyèm, m te bliye. Van Dijk te dezyèm nan Ballon d'Or a. Ballon d'Or 2019 la. Wi, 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 wi. Se pa Messi li t ap Ballon d'Or. Se Steven Gerrard avèk Van Dijk. Ya, wi. M pa ka nan m ap pale de Bayern, mwen nan Serge Gnabry, m nan Choupo-Moting. De ligne atak Bayern m ap pale. M nan Leroy Sané ki se yon jwè fantas. Li pa nòmal. Pa gon jwè kle la non e Kimberly. Oh, m twonpe m pi rèd wi. Mané te dezyèm nan Ballon d'Or tou. Mané te dezyèm? Mané dezyèm, Ballon d'Or Benzema a. E vre? Wi. Mané dezyèm. Mané dezyèm wi. Non monchè, Ballon d'Or Benzema, Mané dezyèm. W ap konnen. Kounye a si Liverpool te chanpyon, w t ap konn kiyès ki t ap Ballon d'Or. Mané dezyèm. Mané dezyèm nan Ballon d'Or wi. E vre? Wi. M pa sonje sa. An 2022 Mané t dezyèm wi. M pa sonje sa. Sa vle di si w pran 20 dènye ane yo la, se Steven Gerrard, Mané epi Van Dijk. Jwè sa k fè podyòm Ballon d'Or. Wi. Lè m ap pale de Bayern, se nan, se nan, se nan, se nan, mwen nan, mwen nan elit foutbòl mondyal la, o nivo klèb. Nan Bayern pa ka ban m sa yo kòm jwè. E de sa m ap pale. Ok, monchè, m te fè yon refleksyon, m pa konn si w pataje refleksyon sa, m te fè yon refleksyon avan yè nan emisyon ke m fè. M panse ke foutbòl mondyal la gen yon gwo karans nan nimewo 9. Sa w panse ki eksplike sa jodi an, kote ke gwo 9 yo se Kane, se Haaland, Benzema ki ale dèyè a. Non, pa mete Benzema. Depi yon moun kite Ewòp la, pa mete l nan afè moun. Benzema ki ale dèyè a. Se sèl Messi ki gen. Oh. Non, sèl Messi ki gen bagay sa. Konsa, tout moun ki kite Ewòp. Yo pa ka pa pale de yo, men yo pale de Cristiano. Non, pa, non. Yon moun ka pale de Cristiano sanwont, moun nan sanwont. Kòman moun nan sanwont la? Li pa yon jwè li ye, li pa yon pwofesyonèl? Non, monchè, anlve mo a zanmi, w ap mal pale monchè. Kòman ou, se pwofesyonèl nèg la ye, ou pa kab di ou pa pale de Cristiano menn. Mwen di depi yon moun kite an Ewòp, m pa gen pou m pale de ou. Se sèl Messi ki gen bagay sa nan men l. Paske se pitit gason w. Men sa m di w, m pa gen pou m pale de ou. Men kounye a si m pran lòt, e si m pran Cristiano mwen menm? Ah, sa p ap regle. Bon, nèg ap fè gòl dèyè a. Ap fè gòl. Ou wè chanpyona a twò piti pou li? Ou wè MLS la twò piti pou Messi? M pa konnen. M pa konnen non. A pa m ba w la. M pa konnen. Wi. Kisa w panse k koz sa e jodi an la karans 9 ki gen sou donk si w ap konpare w ap fè 20 dènye ane yo la oubyen 30 dènye ane yo gon cheminman de gwo 9 ou soti nan ou soti nan Weah ou pran Shevchenko ou pran Bobo Vieri yon pakèt nèg jodi an la se sou dwèt wap konte jwè ki jèn yo e se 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 pari ou fè ou fè de pari sou yo ou pa konn si wap ou kapab reyisi janm wè ekip Manchester United lan lage yon pari la sou yon jèn ki ap jwe ki tap jwe nan Atalanta pou 70 milyon ewo. Jan ekip Benfica lage kò l sou sou Gonzalo Ramos pou 80 milyon ewo. Sa w panse sa w panse ki koz sa? Bon, Gonzalo Ramos se lavni kanmenm. Paske pa bliye ke li te trè bon lan avèk li fè yon bèl sezon ak Benfica. Lan mondyal la si se pa t presyon yon pati lan vye pòtigè awogan yo, misye te ka fè plis. Misye te ka fè 3 gòl pou yon peyi. Lan yon koup di mond 3 gòl la tounen yon siplis pou li. Lè jalou de ti nèg la vin ap mete presyon sou li, joure l. Ki jalou? On jwè fè 3 gòl pou ou, se konte pou konte. Gen nèg ki sèmante pito ekip la elimine tan pou l reyisi a Gonzalo Ramos, alòske misye se yon timoun. Kòman w te ye lè w te jèn? A di lè w te. An m pa jèn la? Non, lè non, non laj. Hey, ou wè m gen figi moun. Non, non. Ou wè m gen figi moun ki gen 70 an. Tande, lè w te jèn ti gason 15 an, ou te renmen goumen anpil? Ah wi. 16, 17 an. Non, ou pa renmen di sa. Men pandan w ap gran granmoun la. Goumen tout kote, goumen nan kanaval, goumen lekòl, goumen bò lakay, goumen nan foutbòl. Ou rete menm jan an menn. M ap pale w. Alò, ou pa konn tande kisa nou vle? Non, non, non. Nan goumen m ye toujou. Non, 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 moun pa konprann ou menn. Gade, gade sou ki teren m vin goumen, misye fou wi. Konn ay ti teren foutbòl la, ou panse. Men ou raz menn. N ap pale de Gonzalo Ramos, ou gentan nan les jaloux, ou gentan ap vle atake Cristiano Ronaldo. Se la nou ye, Gonzalo Ramos. Se kesyon m poze w la, w ap reponn kesyon an menn. Mwen esplike w, mwen ap esplike w ke se yon trè bon jwè. Ou fini? Poukisa w oblije ap detaye ban m tout bagay les jaloux, bagay sa yo la? Les jaloux, ou te gen yo, ou te konn tande yo, e sou latè w te ye tou, ou te la. Sa m tande yo, ou tande yo. Genlè ou tande plis pase m, pase m gen de moun m pa tande. Ou tande yo, ou konprann? Pa fè sa. Wi. Non, fè nòmal. Yo fè yon pari sou lavi. Li ka bon, li ka pa bon. Bon la la sa k rive lè lè jwè a ap jwe. Bon, jeneralman m pa wè nèg ki soti Pòtigal yo echwe fasil non. Lè y al nan gwo klèb an Ewòp. Yo pa echwe fasil non, apa. Al gade pou wè. Nèg ki soti Pòtigal yo. Non, Darwin ou ka di Darwin echwe. Non, Darwin fè yon premyè sezon. N ap tann li toujou. Nou dwe tann li, nou pa ka pale de echèk pou Darwin. Non. Paske echèk lan fòk li pa bay rezilta. Se pa pou anpil nèg ki soti nan Porto, nèg ki soti nan Benfica yo, Di Maria yo, lòt nèg yo, nèg sa yo pa echwe non. Non, mwen pran Pòtigè, men mwen pa pran lòt jwè non. Mwen m pran l an gwo. M pran l an gwo, nèg sa yo pa, si w pran anpil nèg Pòtigal k al nan Chelsea yo. Wi, nèg Mourinho yo. Nèg sa yo pa echwe. Deco fè kanmenm yon gwo karyè. Si w avanse pi devan la. Men kounye a, èske Félix pa echwe? Ruben Dias se Pòtigal li soti. Èske Félix, ou pa ka pale de echèk? Ki Félix? Waw. Non, Joao Félix se yon talan ki poko ka eksplwate. Li pou le moman, li se yon echèk, men li jèn. Men tout potansyèl yo la. Se yon jwè ki bezwen yon ekip avèk yon antrenè ki pou kanalize l. Bagay, nan ki ekip li t ale la? Nan Chelsea? L al nan Chelsea ki chaje a pwoblèm. Kon la m pa konn ki jan prè a te ye, kòm Chelsea ap debarase l de moun. Si Chelsea ap debarase l de moun, e pou moun li prete l p ap remèt. Paske gen pou li l bay yo. Pulisic pa nan Chelsea. Sa, pa egzanp, Mason Mount, mwen Chelsea bay, mwen se yon gwo, yon gwo erè. Misye fè 2 zan, 2 zan difisil wi. Wi, men poukisa? Misye yon trè bon jwè. Se Chelsea, fòk Chelsea gad pwoblèm pa Pa bliye, youn nan fason w ka sipòte nou, se lè ke ou abone, lè w like, kòmante, pataje chanèl sa, Route du Voyageur. W ap swiv emisyon Wo Sport, emisyon pa w la. Rete swiv jiska lafen, ou p ap pèdi. Ou sou Roue du Voyageur, chanèl paw la. Youn nan fason ou ka sipòte nou, se lè ke ou subscribe, lè ou like, lè ou kòmante e lè ou pataje. Mèsi anpil. Anvan n gad pwoblèm jwè l yo, jwè yo te twòp. Kon la si m ap bay, poukisa Mount pou m bay la la? Mwen Pulisic yon trè bon jwè nan Chelsea. M pa konn si w dakò. Wi, bon, trè bon jwè. E pa san rezon wè Manchester United pran Mount pou 60 milyon. E Manchester United pa egare non. Wè Milan, Milan li kwè Chelsea ap bay Pulisic la. Wi, li kouri pran l. Ya, li kouri pran l, sa di donk li pa egare non, sa di donk mwen twouve ke nan bagay Chelsea a, se yon sèl jwè yo bay, m plizoumwen dakò avè yo, e Kai Havertz wi. Ke m pli, e sa k rive, yo tèlman gon pakèt jwè yo achte pou yon pil kòb, e yo fèk achte yo, yo oblije pa ka bay ladan yo. Se nan sa k te la avan yo, y ap pran yo bay. Renato Sanches echwe. Wi, Renato Sanches echwe nan Bayern. A men gen sansasyon tout kote misye pase. Sof nan Lille li te trè bon nan Lille la. Men Lille la petèt se nivo l. Men l al nan Paris. E nan Roma l ale, li prale la. Wi, men nan Paris al sezon sa la l blese anpil. M pa ka twò, li blese anpil, li pa twò jwe pou m ta mete bagay sou do l. Men kounyela, e jan m di w lan, ou wè mache a, règ mache a fò w respekte l. E m di w sa toutotan klèb alman yo pa respekte l, yo pa nan batay. Se pa klèb alman, Bayern. Non, klèb alman yo, yo k vote bagay, pa Bayern. Non, men se pa m di w, Bayern. Vòt ki fèt yo, se yo k vote. Ou konn poukisa m di, men kisa ki gen nan pwoblèm nan foutbòl alman? M panse foutbòl alman gen yon pwoblèm majè ki tou koyenside ak sa k ap rive seleksyon almand lan. 2 pi move moman ke foutbòl alman an konnen, se nan debi ane 2000 yo, epi la. La prèv an è byen grand, 2 dènyè edisyon koup di mond, Lalmay elimine nan premye tou. Kounye a nou dwe gade nan peryòd ke yo elimine nan premye tou an 2018 ak 2022, an tèm de pwodiksyon jwè, an tèm de talan, konbyen talan ke yo, ke foutbòl alman an li menm li pwodui. Paske si w pran Lalmay k ap chanpyon di mond an 2014, se jenerasyon ekip espwa lan ki vin moute, ki vin chanpyon di mond. Yo kòmanse dabò an 2010, yo fè, yo elimine an demi final, e se eksperyans wi. Bon, Lespay te pi fò pase yo, pa gen dout sou sa, men se yon ekip ki te ineksperimente. Paske jenerasyon sa a, se li menm ki gen Khedira, se li menm ki gen Neuer, se li menm ki genyen Thomas Müller, se li menm ki gen Özil, nèg yo Höwedes, nèg yo moute, yo vin chanpyon an 2014. Mentnan jenerasyon sa a, li ale. Antretan, te gen yon seri de jwè eksperimante ki te la toujou. Lè w pran nèg tankou Bastian Schweinsteiger, lè w pran nèg tankou Philipp Lahm, te la anndan ekip sa a. Ajoute avèk des vieux briscards, pa egzanp, yon nèg tankou Klose ki te antoure ekip lan. Mentnan jenerasyon sa pa la ankò. An 2018, an tèm, paske pwodui jwè tankou Djon Djon, se pa yon bagay ki fasil. Li gen chans ladan l tou. Wi. Sa vle di gen anpil chans ladan l. Se pa yon bagay ke ou kapab annik leve la epi ou pwodui, pwodui, jenerasyon, jenerasyon, jenerasyon. Nou wè sa k ap rive Brezil la. Sa vle di Brezil gen yon peryòd, Giovanni Elber, Sonny Anderson, Mario Jardel pa ka jwe nan Brezil paske Brezil te plen jwè. Edmundo pa ka jwe nan Brezil paske Brezil te plen jwè. Kounye a, jodi an la, Brezil gen yon pakèt dansè k ap danse, melanje avèk seleksyonè k ap danse lè yon ti grenn gòl fèt. Pa gen talan vrèman nan foutbòl brezilyen. Paske lè w sòti nan tout jwè sa yo ki pa t menm ka jwe nan Brezil. Si seleksyon yon peyi se Richarlison avèk Men sa m ap di w. Avèk Gabriel Jesus ki pwent atak ou. Pwoblèm ou anpil. Se Ayiti w ye. Ah. M ap tande w. Kòman se Ayiti? Sa nèg sa yo gen anplis lajan? Ou pral mennen m fon, w ap mennen m fon vye, w ap mennen m nan rantre nan yon vye deba la ke w konnen m pa vle rantre ladan l, ke m p ap rantre ladan l. Ke w konnen m p ap rantre ladan l, m ap okipe w. Donk, lè w gade Lalmay, Lalmay se grav. Jodi an la, lè w pran yon ekip tankou Bayern, Bayern oblije akomode l avèk reyalite a. E Bayern se yon ekip ki rich. Lalmay se premyè pwisans ekonomik an Ewòp. Se peyi moun plis al nan stad. Bayern jenere anpil pwofi. Sa vle di si w ap pran balans Bayern trè favorab sou le plan ekonomik, an tèm de gen. Mentnan kounye a se envestisman. Paske jodi an la gon seri de gwo talan ke nòmalman ou te ka di ou pral dèyè nan Dortmund, ou pral dèyè nan Mainz, ou pral dèyè nan Werder de Brême, ou pral dèyè nan Wolfsburg, ou pa ka fè yo paske antretan gon reyalite ki trè klè. Si w ap fè top 20 pi gwo jwè Lalmay de tou lè tan, gen plis de 50 pousan ki pase nan Bayern. Wi. Ou dakò sou sa? Gen plis de 50 pousan jwè, lè w fè top 20 pi gwo jwè alman de tou lè tan ki pase nan Bayern Munich. Sa k pa pase nan Bayern Munich lan ki gwo jwè? Si l pa plis toujou. Yo pa anpil. Yo pa anpil. Se kiyès nou kapab di ki pa pase nan Bayern? Uwe Seeler, Rudi Völler pa pase nan Bayern, Jupp Heynckes pa. pa pase nan Bayern, Felix Magath pa pase, Hrubesch pa pase, Manfred Kaltz pa pase nan Bayern. M ap pale de gwo jwè alman yo. Men apre sa, si w ap fè plis de 50 pousan gwo jwè alman nan top 20 de tous les temps, yo pase anndan ekip Bayern Munich lan. Ebyen Bayern al pran yo, menm lè yo pa fòme nan Bayern, Bayern al pran yo, tankou an 84, ti tonton an Lothar Matthaus mennen yon gwo batay a Borussia Mönchengladbach pou l ale anndan ekip Bayern Munich lan. Donk se tou sa yo, donk jodi an la, menm jwè k ap jwe nan lòt ekip, pa gen garanti ke l pral fè rezilta nan Bayern paske gon dimansyon ke li menm li pa genyen. Kounye a ki zye ou dwe genyen? Ou dwe gon zye de leksteryè, al fè envestisman an Angletè, al fè envestisman an Espay. Pou al fè envestisman an Espay se 100 milyon euro pou mete, si w bezwen konpetitif. Goumen a Real, goumen avèk City, se kòb pou, e gwo lajan pou mete sou sikwi an, sinon w ap mouri nan fim nan. Men sa m ap di w, sa di ke Bayern pa nan batay. Bayern pa nan batay, Bayern ap tann. Se vre ke l mete yon gwo kòb deyò la, pou Kane. Men li pa gen anyen kòm. Talè e Manchester United match li, epi li pran l. M pa kwè United ap match li ankò. Ti tonton yo depanse 70 milyon euro sou li a, yon jèn. E yon ti tonton ki t ap jwe nan Atalanta, yon jèn, yon atakan nòvejyen m kwè. E jèn ti gason, nèg yo fon pari sou misye. Donk si yo t ap yo ta pral dèyè Kane nan, paske Levy an li menm li tèlman entranzijan, ou gen sansasyon ke misye p ap move, p ap deal ak klèb an Angletè pou Kane. Ou wè sa misye fè City? Misye p ap deal ak klèb an Angletè pou Kane. E m panse jodi an la, nan yon kafou 30 an pou jwè la, Kane pral pase kòm yon, m pa konnen. Yon jwè san tit alòske tout moun wè talan talan jwè la. Bon, tanperaman tou. Paske Kane te nan jenerasyon Kyle Walker. Kane wè Kyle Walker ale nan City ki kantite, Kyle Walker gentan gen 14 tit wi la. Wi, Kyle Walker plen tit monchè. Pandan ke Harry Kane poko menm gen yon menm yon sipè koup d'Angletè. Paske donk bagay la konplike. Bon, pou gen sipè koup. Pou gen sipè koup d'Angletè fò te ranpòte omwen, oubyen fò ta fini dezyèm. Fò fini dezyèm. Pandan ke gon ekip ki fè double, tankou jan. Jan Arsenal pral jwe dimanch la kont City. Gon zanmi ki dim jwè sa se danwa. Mèsi. Konnya, gen bagay ki pou pale toujou la. E m wè ti patnè ap mande pou l jwe nan Max. Gen ti patnè. Vinicius. Ou pa okouran? E pa Vinicius ki mande pou l jwe nan Lax. Se Ancelotti ki pale sou sa. Li di jwè a mande l sa. Jwè a di l li ka jwe la. Men, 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 m panse se sa ki pral pèmèt ke. Si Vinicius fè konsesyon sa, ou konnen se yon jwè san pèsonalite. M pa kwè ke. Ah! Zanmi, wèch, m pa vle ou fè m rantre nan lojik chak, chak jou, chak jou pou m fode pa Vinicius. Men mwen di w, si misye ap mande pou l jwe nan laks, se yon soumisyon l ye. Tande. E misye fini. Non. Oh oh. Non. Tè, ban m di w, ban m di w. Ah. Mwen, gon bagay mwen klè. E jwè sa a, ki rele Vinicius lan, ki se yon talan, depi gen serye, gen disiplin nan jwèt li, m pa wè rezon pou misye pa ta, pou misye pa ta yon balon dò alavni. Sa di mwen m ap pale de potansyèl la. M pa pale de nèg. Bon, gen anpil jwè ki gen potansyèl balon dò. Klè, ki pa balon dò. Sa vle di si gen disiplin, jwè lan dakò grandi, jwè lan amelyore l, li konsyan ke l dwe amelyore l chak match, chak ane, potansyèl sa se yon potansyèl balon dò pou Vinicius. Mentnan, lè m wè yon enfòmasyon m kontan. M kontan anpil. Ou konn poukisa m kontan? Mwen kontan paske pou Vinicius. Ou genyen batay la? E pa m genyen batay. Ou genyen batay la. Batay ou ta fè avè m. Non, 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 non. Batay ou fè avè m lendi a la. Non, non, e pa genyen batay. Oh. Okontrè, gon lòt fason m wè. Mwen kwè ke pou Vinicius vin yon pi bon jwè, Fò l kapab varye. Fò l kapab gen anpil varyete nan jwèt li. Vinicius pa ka yon jwè stereotipe. Vinicius pa dwe yon jwè kote goch lan sèlman. Paske se kisa? Kisa k fè lè moun ap pale de Araujo, Araujo arete Vinicius? E paske jwèt Vinicius lan previzib wi. Vinicius te gen dwa nan yon match foutbòl epi Araujo kwaze avè l 2 fwa oubyen 3 fwa sèlman. Paske li tèlman entèlijan, li nan kè tèren an, l al dèyè balon, li adwat, li agoch, gon polivalans nan jwèt li. Koz ke Araujo li menm, amwen ke Araujo ta deside fè pa egzanp, jan an 74, lè Bertie Vogts deside fè chyen de gad e Johan Cruyff. Jan Nobil Stiles an 66, an demi final Koup di Mond, Langletè kont Pòtigal, deside fè chyen de gad Eusebio. Amwen sa, Men kounyela, si jwè lan li menm, li polivalan, li gen varyete nan jwèt li, sa ap pèmèt ke jwè lan li menm li mye apreyande de sitiyasyon vrèman difisil. E se sa k fè Messi sa l ye a, se sa k fè tan dot lòt jwè ki make istwa jwèt lan konsa, se pa yon jwè ki previzib. Mwen menm mwen bezwen enprevizibilite lakay Vinicius. Sa, si l kapab gen varyete nan sa, l ap yon atou majè pou jwè sa li menm li kap avèk fasilite dekonsètant li pou l fè plis bagay. Donk mwen menm, lè m tande nouvèl lan, m trè kontan paske mwen bezwen jwè sa li menm li gen bokou plis de varyete nan jwèt li. Ki di varyete, di w ap genyen bokou plis de fasilite pou kreye danje. Ou pa panse se fou l kòmanse fou? Non, m pa kwè fou misye kòmanse fou. Ou pa panse se Mbappé k ap fè tèt li pati? Non, m pa kwè Mbappé k ap fè tèt misye pati. Mwen, mwen kwè ke se yon jwè ki dwe konnen ke l dwe amelyore varyete l nan jwèt li. Kesyon, anvan ke n al nan Langletè, daprè ou menm, si misye, yo ta dekale l, retire l nan goch, mete l nan laks. Li pa oblije dekale, retire l nan goch, nan aks non. Li pa oblije non. Se pa yon obligasyon non. Non, men si l nan laks, li pa agoch. Non, non. Plis varyete nan jwèt ou ka pèmèt ke ou pèmite ak Mbappé. Non, tande, plis varyete vle di ke, non, tande, yon jwè pa statik, li pa ka kanpe yon sèl kote. L ap toujou mobil pou l ale kote li ye sou latak, menm si ou ta di ke jwè a se ailier goch, men gon lè w ap jwenn li sou ladwat. Wi, men l gon zòn de predileksyon. Wi, zòn de predileksyon li se goch. Kounye a, si deba sa n ap gentan fè l, si kounye la, m ba mèt la bò pa l la, m dakò, m fè konsesyon sa, m ba l bò a. E pa ekip la m ba li? Paske sa k pral rive, lòt la w ap ba l kote l alèz la. Poukisa ou poze m yon kesyon m pa vle m reponn? Ou plito reponn kesyon mwen sèlman? M pa vle reponn. M pa vle reponn. Ok, mwen menm, kontrèman, m pa konnen, men m gen feeling ke Vinicius avèk Mbappé ka kolabore. Mwen gen feeling sa, m gen sansasyon, mwen anvi wè l. Mwen anvi wè Vinicius k ap jwe ak Mbappé. Pa kont, pozisyon m nan li p ap chanje. Mbappé ap vini antanke mèt. Kounye la, se tèren an ki pral defini kiyès ki pral pran ekip lan nèt. Non, si se sa k fèt, m pa menm, ou avè w m fè gwo diskisyon avè w. Kounye la, kounye la. Ou vle ban m yon segonn? M ap pran segonn la. Ou avè m m fè gwo diskisyon avè w, paske m te di w ke si misye vini, se yon duo, paske men sa, men sa, men sa, men sa. Yeah, yeah. Men si lòt la, paske pa sa pou moun yo konprann, menm si se antrenè a ki vin di l, nou pa enbesil. Se menm antrenè sa ki te di ke kèlkeswa moun ki vin la, misye se agoch l ap ye. Si kounye a gon diskou k ap chanje, m ka mete l nan laks. Se yon diskisyon k fèt ant antrenè a e jwè a. Sa e klè. Kounye a la, si se yon diskisyon k fèt ant antrenè a e jwè a, jwè a p ap vin pale. Se antrenè a k ap Non, sa e klè, jwè a p ap vin pale. Se antrenè a k ap toujou pale. Gon seri de moun ki pa konprann anyen nan foutbòl entènasyonal la. Antrenè a li k ap toujou vin pale sou sa, paske taktik se li li konsène. Mwen genyen yon nèg ki gen ora pase m. Wi. K ap vin nan ekip mwen. Pandan ke mwen menm mwen pran galon pou m vin franchise player. Wi. Kon a nèg sa, daprè sa w te di ou menm, ke m dakò avè w, men m te mete pozisyon pa rapò a kondisyon yo. Wi. Si m dakò, m fè premye jès la, m pa kite li menm dekale, se mwen ki dekale pou li, mwen dakò avèk antrenè a, m ap wè si m ka jwe nan laks, menm si sa w di a lan premye tan varyete, m dakò l. Nou kapab gen de match sa m ka fè, m ka fè m kapab fè chanjman sa. Men kon la, si depi an lagan m dakò. E ouvè m ouvè baryè a, m di men, m di men kle wi. E kle a m lonje ba ou m di w zanmi, men kle a, kle a twòp pou mwen, w mèt pran l, kondi kamyon an. Ok. E sa l ye. Ok. Mwen menm, gon bagay ke m te, m toujou di. E bon, mwen m al defann vakabon. Gon bagay mwen mwen konnen. Mwen kwè ke Real Madrid, kontrèman avèk, ki sa k fè fòs Real Madrid tou? Se pwa enstitisyon an ki ap dirije pa dè sosyos. Ou mèt tande Perez, sosyos yo pou bokou. E nan yon seri de bagay k ap fèt. Mentnan, si sosyos yo jije ke moun yo bay mennen bak la, li gen lejitimite ap kite l, tankou mwen wè ke sosyos yo pral vote pou Valdebebas lan chanje non sant dantrènman Real Madrid la pou l pote non Florentino Perez. Se paske yo jije ke misye li menm, misye ap bay rezilta ke yo espere a, misye ap bay rezilta pa rapò avèk atant ki te plase otou de Perez. Kounye la, mwen menm, pozisyon ke m genyen an, Mbappé ap vini avèk tout ora, avèk tout imaj, eksetera, pwa l, l ap vini kòm sipèsta ekip Real Madrid la. De ce fait, se yon fè e nou konnen rezon an, chif misye pale pou li, pwa l pale pou li, rezilta l pale pou li. E dènyè koup di mond lan, ke Ajantin genyen ekip Lafrans lan nan tir au but. Se vre Ajantin genyen koup du mond lan, ok, Messi, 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 Messi. Men m jije ke pwa Mbappé ogmante, aura Mbappé ogmante dans le monde. Si w gade prestasyon ke li te fè nan final lan, jan final sa li menm li te gen tout bagay ke nou konnen an tèm d'emosyon ki te genyen. Kounye la, mwen menm, Mbappé jwe kote goch oubyen jwe kote dwat oubyen jwe nan pwent, se pa sa le pwoblèm. Kounye a, se kòman alchimi an pral ye antre 2 jwè sa yo. Kiyès ki pral dakò fè de konsesyon? Sètènman, nou konnen si n ap pale de konsesyon, li te kapab plis parèt Vinicius paske Mbappé gen plis aura. Epi, gon bagay ki klè, nan Real Madrid toujou genyen lojik sa, ekip lan tounen otou de moun. E se prèske si ke ekip lan pral tounen otou de Mbappé, sinon Real Madrid pa t ap fè tout foli sa. Pa bliye youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou abone, lè w like, kòmante, pataje chanèl sa Route du Voyageur. Wap swiv emisyon Wo Sport, emisyon paw la, rete swiv jiska la fen ou pap pèdi. Ou sou Route du Voyageur, chanèl paw la, youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou subscribe, lè ou like, lè ou kòmante e lè ou pataje. Mèsi anpil. Ke Real Madrid ap fè pou Mbappé depi dè zane. Men kounye la mwen menm, mwen nan yon lojik de varyete, mwen menm mwen anvi wè yon jwè foutbòl ki pa previzib, ki enprevizib nan jwèt li, lè sa a ap gen mwens dechè, lè sa a m ap wè se yon jwè ki grandi, lè sa a m ap wè se yon jwè ki bokou plis etofe. Paske nan ka Vinicius lan, m pa kapab ap gade yon jwè, se vre tout jwè gen zòn de predileksyon, men at the end of the day, lè kounye la yo bloke w sou bò dwat ekip advès lan, bò goch ou an, kisa w ap fè? Fòk ou enprevizib. E mwen menm mwen kwè ke si Vinicius kapab mete bokou plis de varyete nan jwèt li, mwen menm m ap ankò plis renmen jwè lan ke jan m deja renmen l lan. Bon, m gen lenpresyon nan semèn sa la, transfè Mbappé nan Real la ta sipoze. Men sa ap efektif. Ta sipoze nan pase vizit medikal pou mwen menm. Pase wè jan mwen bagay la ye la. Pase Barcelone bay yon bèl òf ke nèg yo pa menm okipe. E se nan òf sa tou ke ti nèg la ale tou wi. Ou pale de Dembélé? Wi, pase li nan package la. Se yon bèl package wi. Oh, se yon bèl. Gen ekip ki t ap pran l wi. Oh, yon bèl package wi. E ke Barcelone bay Men le fè ke, pou Mbappé a. Le fè ke ti gason sa li menm li gen yon sèl bagay nan tèt li se Real. W ap wè ke li menm li bote an touch e bay òf sa. Paske se sa le pwoblèm, jwè lan ou pa ka pran l kòm yon esklav. E se vre ou k ap peye l, men li menm tou l gen dwa pa l. Sa vle di, ou kapab toujou negosye avèk klèb lan, nou antann nou, men si li menm li pa antann li, pa gen anyen ou ka fè non e pou li ale. Men ou wè misye se nan Real Madrid li menm li vle ale, donk se la l prale. Ann al an Angletè, e bal la ap kòmanse dimanch, 10 è. City pral jwe kont Arsenal nan Super Coupe d'Angleterre. Lojikman, jeneralman City pèdi match sa yo. Match e m sonje 2 dènye Super Coupe li jwe yo, paske ou konnen li ki toujou chanpyon. Sè dènye tan, e apèn se 2 l genyen nan 5 lan. E 2 l genyen. Nan di li k toujou chanpyon. Non, nan chanpyona a. Men nan Coupe de la Ligue yo l pèdi. Ane pase Liverpool bat li 3-1. Liverpool bat li. Avan Liverpool la m kwè Leicester bat li. Se final sa epi moun yo di Haaland pral echwe. Se final sa Haaland pat bon non nan match sa. Tèlman l te rate kò l. Men sa k rive e m panse City pral dèyè genyen dimanch. E m pral di poukisa. Ke City pral dèyè genyen match sa. Paske m panse Pep pral dèyè antre pi fon nan listwa. 36 èm tit? Non, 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 e pa pou nonb de tit non. Pou l vin premye antrenè ki fè yon sextuple avèk 2 ekip. Fòk li pran dimanch lan. Pou bagay la pa echwe. Sa ap fè l 4. Si mèkredi li bat. E mèkredi tou l ap jwe avèk. Ah wi, Séville lan. Wi, l ap fin jwe dimanch la, epi mèkredi l ap jwe Séville wi. M pa ta swete l fè 6 sou 6. Kounye a la, si li bat Séville, li bat Arsenal, l ap rete koup di mond la, ou konnen se yon senp fòmalite li menm. M pa swete l pran 6 non. Sa k fè sa? Paske m pa swete misye pran 6 sou 6. E bagay ki kado, monchè. Ah, misye vle manke m dega. Ok, ban m poze yon kesyon rapid. An òd, kesyon m pral poze w la, w ap reponn yo an òd pa 1, 2, 3, 4, 5. Sa vle di si w ka agimante yon 20, 10 segond, fè l. An òd, 5 pi gwo antrenè nan istwa jwèt la. An òd, 1, 2, 3, 4, 5. W ap agimante 20, 30 segond. Premye moun ou di an, dezyèm nan m pa Ban m chache, non premye a m pa bezwen agimante sou premye a. Ban m chache dezyèm a, twazyèm, katriyèm. Donk kiyès ki premye a? Ah monchè. Sir Alex Ferguson? Sir Alex Ferguson, m ap gade ant li menm avèk, kiyès m ta di la? Rinus? Non, pa bay Kessie premye a. A, ou konn Kessie premye, monchè. Kòman ou konn Kessie premye a? Premye a m p ap bay li ni m p ap agimante sou li. Ban m chache dezyèm nan. Premye ou genlè tande, li genlè tande. Alex, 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 Alex dezyèm. Ok, poukisa? Se Alex Ferguson dezyèm, paske pou plizyè rezon. Premyèman, li arive, li fè yon gwo ekip Manchester United sou plizyè ane. Moun antre, moun soti. Li toujou konpetitif. Li toujou la, li genyen plis ke tout lòt ekip an Angletè. Li arive genyen, se vre ke li fè 3 final. Li fè 4 final. Li fè 4 final. Youn a Chelsea, youn a Bayern, epi 2 a Barcelone. Li arive fè 4 final Lig dè Chanpyon, sa vle di li arive enpoze l avèk plizyè jenerasyon. M panse ke sa trè konsiderab. Ok. Epi twazyèm nan? Rinus Michel gen anpil respè lan jwèt la ke m dakò tou. Revolisyon li fè nan foutbòl la, se yon revolisyonè. Li fè yon revolisyon pandan ke kote ke l ap genyen, l domine avè l. E an klèb e an seleksyon. Se vre ke seleksyon l pa genyen. Li pa genyen an 74. Men ekip 88 lan, se te yon bèl ekip, men li pa t gen dimansyon e ekspresyon foutbòl ekip 74 lan. E m jije 74 tou te gen plis gwo jwè tou. Tandis donk, Rinous twazyèm pou mwen. Epi, katriyèm plas la pral jwe ant Tele Santana pou mwen menm e Tele Santana. Ou panse ou ka mete Tele Santana katriyèm? Non, mwen di w li pral jwe ant Tele Santana, Arrigo Sacchi. Paske menm si Sacchi pa genyen anpil, men l fè revolisyon tou. Wi, wi, wi. Li fè revolisyon. Mwen, antrenè k fè revolisyon yo, se lan yo m ye. Ou konnen a fè, si w ap fè antrenè k fè revolisyon, ou oblije rapidman pran Elinho Herrera. Li pa mete an senkyèm, li senkyèm. Paske ou wè m pran yon pakèt antrenè ofansif. A karaktè, men byen ke sa ki pa wè Milan pandan lofansif la, yon ekip ki ta raje defansifman. Oh, men Milan te trè solid. Ya. E sa wi, m ap mete sa ki katriyèm, Helenio Herrera senkyèm. Paske nan revolisyon. Kounye a twazyèm nan kounye la. Ou di. M ba w Rinous twazyèm wi. Ou di m Pep Guardiola nimewo 1. Wi. Nimewo 2 Sir Alex Ferguson. Nimewo 3 Rinous. Nimewo 4 Sacchi. Nimewo 5. Helenio Herrera. M oblije pran antrenè nan lòt stil la e nan stil sa se misye m pran. M pa pran Mourinho paske yo revoke Mourinho twòp. E pa sa k pote fò pa pran l monchè. Non yo revoke Mourinho. E pa sa k pote fò pa pran l. Mourinho pran twòp revokasyon ou konprann. Bon antrenè pa pran tout revokasyon sa yo. Se pa m pa kwè sa. Se yon move bagay nan sèvo w. Ou se yon move bagay li ye men m pa kwè se sa ki fè w pa. Mourinho pa sou 6 revokasyon. M pa konnen zanmi. 2 revokasyon nan Chelsea, youn nan Real fè 3. Non, nan Real nan. Oh, Real peye lendemnite non monchè. Real dwe l wi. Real peye lendemnite wi. Non, e kontra. Son bagay alamyab yo fè l ale wi. Men kontra l te fin nan Real. Non, Real, bon Real ap peye l tout lè l pa nan ekip la. Real. Tottenham. 2 Chelsea, 2 Chelsea. Sa fè 3. Tottenham fè 4. Manchester United fè 5. Pa gen ankò? Èske, èske, èske si w rete nan bagay revolisyon an, èske le fè ke w pale de revolisyon vle di Sacchi se yon pi gwo coach ke Capello? Paske m pa vle nou rete nan mit. Poukisa, ki agiman w genyen pou w di m ke Sacchi pi gwo coach ke Capello? Argumente. Capello, mwen menm se nan Capello m ye. Alò, pandan m nan Capello, m pa mete l. Capello se moun mwen. Men Capello m rekonèt se yon antrenè konteste tou. Gen moun ki pa janm vle l. Konprann byen wi. Gen moun ki pa janm vle Capello. Se yon antrenè konteste. Paske kòman Sacchi fè pou yon sèl chanpyona nan karyè l an 88? Men, Sacchi se sitou ekspresyon foutbòl la. Ou pa ka pale de reyisit pou Sacchi non, 94. Sacchi te retounen nan Milan ankò wi. Sacchi pa tounen nan Milan kòm antrenè. Monchè. Li tounen kòm direktè espòtif. Sacchi te vin gen pwoblèm kè. Aprè 94. Aprè 94, lè Itali pèdi koup di mond lan. Sacchi pa tounen nan Milan non. E pa Sacchi ki ranplase Capello non. M kwè Sacchi tounen nan Milan wi. Zaccheroni ki ranplase Capello monchè. M kwè, non m pa pale de Capello non, m kwè Sacchi retounen nan Milan. Nou ka toujou verifye. Wi. Sa k fè, ki agiman ou genyen, sèt gen revolisyon an pou mete Sacchi anvan Capello? Oubyen Sacchi anvan Trapattoni? M dakò Trapattoni an. Men Trapattoni, men pa bliye ke gen 2, gen 2 lekòl. Trapattoni nan menm lekòl. Helenio Herrera. Helenio Herrera, Mourinho, e Capello a. Diego Simeone. Gen lekòl sa, lekòl ti nèg la tou, e ajanten an. Sa k chanpyon 86 la. 86, e Bilardo. Li nan lekòl sa. Kounye a w ap wè ke m ap pale de gwo antrenè epi m ap mete Tele Santana. Wi. Ou wè m reflechi ant Tele Santana, Saki. Poukisa w oblije pran Tele Santana? Paske si w pran Tele Santana w oblije. Li fè revolisyon tou, sof ke l pa genyen. Byen ke li pral gon gwo ekip. Sao Paulo, k ap chanpyon 92. Ah, li pral bat Milan nan final Super Coupe. Sa di li al montre yon gwo ekip apre kanmenm wi. Ekip sa te gen Ray, te gen Cafu nan ekip sa. Sa di li fè revolisyon. Antrenè k fè revolisyon an, ou oblije gade l avèk yon lòt zye pa rapò avèk, pa egzanp, Simeone fè revolisyon nan Atletico Madrid. Paske ekip an Espay yo pa jwe konsa. Atletico Madrid pa t janm, Atletico Madrid se yon ekip dous k ap jwe ti foutbòl, li wè l bèl epi y ap bat li 6-0. Real oubyen Barcelone ap bat 6-0. Donk kounye a, èske sa son, paske lè w pale de revolisyon an, mwen kwè ke revolisyon an tou, li gen yon tandans ke li mache ak yon seri de bagay dèyè l, li charye e adèp. Pa egzanp, si ou di Rinous, Rinous charye adèp. Sa vle di, ki kòmanse nan fen ane 60 yo avèk Ajax ki pèdi final Lig dè Chanpyon 69, epi ki vin chanpyon 71, menm lè l kite Ajax, Stefan Kovacs pran ekip lan, ou prèske gen sansasyon ke moun ap di w se misye ki ap domine. M ap pale de ekip 70 lan. Kounye la a, si w pran tout foutbòl neyèlandè a, li charye sa, li charye dè adèp, dè fanatik, li charye Barcelone nan do l pou domine lemond, e Barcelone, Pep Guardiola, e Cruyff, eksetera. Men kounye la, mwen menm, mwen rantre nan yon lojik kote ke èske le fè ke nèg lan li menm li fè revolisyon an sou yon ekip, ann di li pèmèt ekip lan jwe yon lòt jan, vle di ke li se yon revolisyonè? Non, men, tande. Èske se pa lè w charye adèp nan do w ki ka fè moun di se yon revolisyon? M ba w yon egzanp byen senp. Conte manke fè yon revolisyon an Angletè, m wè moun pa di sa. Lè Conte vini an Angletè, Conte vini avèk yon defans a 3. W ap wè gen yon seri de ekip ki te kòmanse ap fè defans a 3 an Angletè. Yon seri de ekip ki te kòmanse ap fè defans a 3 an Angletè. Sa ki pa dire. Men kounye la a. Men Conte pa dire pou tèt pa l li menm. Men sa m ap di w, sa ki pa dire. Kounye la a, m ka dakò revolisyon Rinous la. M ap dakò revolisyon tonton an. Kòman li rele Arrigo Sacchi an. Men m p ap dakò Simeone. Simeone fè l nan Atletico Madrid pou Atletico Madrid. Èske sa jayi sou tout chanpyona a? Men non. Li fè lekòl wi, Getafe swiv li, men yo pa gen nivo. Yo pa gen nivo. Lespay ekip yo pa janm nan poule piton. Èske Getafe pa t toujou yon ekip konsa? Non. Se Simeone bon se bon se te se non Cholismo a pa bezwen egziste. Men kounye la. Men pwoblèm nan se paske kòman Mancini fè revolisyon. Nan seleksyon italyèn nan, paske gon jan l te konn jwe, kounye a gon jan l pa jwe, li vin jwe nan stil misye. Men kounye a devenn pou Mancini, li fè rezilta, li fè rezilta Itali a, nan Euro a. Se vre l genyen chanpyona avèk City, men Mancini nan City pa rete. Wi. Mancini pa rete nan City. Nan Itali a, lefèt ke Itali pa kalifye pou koup di mond lan, Wi sa tiye li. Sa yo deranje l, pwojè a pa, pwojè a pa ret nan wout. Kounye a mwen menm revolisyon an se mwen vin avèk on lòt bagay. Epi w gen des aderan. Epi m ap domine. W ap domine e gen des aderan. Pou mwen di la yo domine. Tcholo pa domine paske gen 2 pi gwo ekip pase l. Ok, Pep gen aderan. Non, Pep gen aderan ankò. Non, non, tande, ou pa bezwen di anyen, kite m pale. Ou pa bezwen di anyen lè m ap pale de Pep. Pep gen aderan. De Zerbi se aderan Pep. Kòman ti tonton rele sa yo revoke nan Chelsea a? Graham Potter se aderan Pep. Kounye la, si w ap domi, bon, dabò pou domine, depi w ap domine w ap gen aderan. Kounye a, e si w pa dire? Ou fè yon revolisyon w pa dire. Kiyès ou estime ki pa dire pa egzanp? Sa ki pa dire! Men kite moun fè, kite moun pa fè. Sa ki pa dire! Men le pwoblèm, le pwoblèm de Saki. Rinous dire! Tande, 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 tande. Saki te vin gon pwoblèm kè tou. Men le pwoblèm de Saki. Se sa, si jodi a gon bann klèb an Itali ki dakò jwe jan Mancini ap jwe, jan n ap jwe la. Se sa ki vin avè l. Se sa ki vin avè l, paske Itali se te on bout gòl epi bagay la fèmen l fini. Se sa ki vini l dakò li menm l ap jwe epi l vini l kraze ekip yo. Wi, m dakò. Sa di donk sa ou oblije konsidere l. Ou oblije konsidere sa, lè l ap domine Lewòp lan. Ti bagay ke Real Madrid la, l pran li kraze l. Pa menm ti bagay ke Real Madrid se pi gwo klèb. Non, nan epòk la, l kraze Real. Kraze. Wi, nan peryòd lan e Milan. Nan peryòd lan Real Madrid. Real Madrid te yon gwo klèb an Espay nan peryòd lan, men pa t yon gwo klèb an Ewòp nan peryòd lan. Non, men li pa t janm. Non, non, pa bliye. Aprè 66, Real Madrid jiska 98, li vin chanpyon Lig dè Chanpyon. Wi, li pa t janm, wè, sa m di w, men Milan kraze Real. Donk, pandan ke Real ap jwe bèl ti foutbòl li, epi sa ki di, a pa foutbòl, ba, li manje l. Ki vin fè ke tout moun Milan ap fè yon pressing wo. Ekip la jwe wo, ekip la pa vle kite w jwe. Yon foutbòl de kalite, lèl yo okipe, sant. Foutbòl italyen an pa t konn jwe konsa. Misye fè yon revolisyon nan foutbòl italyen. Yon defans pla. Se la ke Sacchi vin genyen enpòtans ke l genyen. Se pa paske l dire, men se paske l chanje konsepsyon yon foutbòl ki panse foutbòl jwe yon sèl jan. Wi, m dakò. Nou konprann? Tout klèb italyen yo t ap pede jwe yon sèl jan. Donk se rezon sa ki fè ke w kwè ke Capello, misye devan Capello. Misye devan. Wi, paske Capello rete lan menm liye foutbòl italyen an. Li pa chanje anyen. Sa Capello t ap fè a, gon pakèt nèg ki t ap fè l avan l. Trapattoni t ap fè. E Capello se yon adèp de Trapattoni amelyore. Wi, sa klè, sa klè. Li pa vin avèk anyen de nouvo. Sa klè. Men Sacchi vin avèk yon lòt bagay nan foutbòl italyen an. Donk, Tele Santana, si w di Tele Santana, fò w ta rapidman pran Francisco Maturana. Se foutbòl ki pwòch lan, se toke a. Se Kolonbi a sèlman epi sa s'arrête là. Non, misye chanpyon Copa Libertadores pou kan 82 fwa. Tande, sa s'arrête là. Se la l rive nan pi gwo ekspresyon l lan, avèk Kolonbi, e Kolonbi ki echwe ki jan? Kolonbi echwe, Kolonbi fini dènye nan gwoup li. An 94. Pandan ke l te favori nan mondyal la. Ajantin te gen, Ajantin te gen yon trantèn match san defèt, se li ki kraze rekò sa a. Wi, 5 0 nan. Pa bliye youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou abone, lè w like, kòmante, pataje chanèl sa Route du Voyageur. W ap swiv emisyon Wo Sport, emisyon pa w la. Rete swiv jiska lafen ou p ap pèdi. Ou sou Route du Voyageur, chanèl pa w la. Youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou subscribe. Lè ou like, lè ou kòmante e lè ou pataje. Mèsi anpil. Ou konprann? Men Maturana te gon bèl ekspresyon foutbòl, men li bagay. Men m panse ke an Amerik di Sid, 2 nèg sa yo, e nan stil foutbòl sa gen yon respè. On parle de Maturana epi Tele Santana. Tele Santana. Kon la w ap wè ke m pa lonmen non Bielsa, se paske Bielsa pa genyen. Men an tèm d'ekspresyon foutbòl an Amerik di Sid, se Bielsa pou m ta di avan. Men kòm Bielsa pa genyen. E Menotti? Wi, Menotti nan yon peryòd, wi. Dayè Menotti antrenè Barcelone, wi. M konnen, nan 83. Jodi an, bon, li pa valab pou Ajanten yo. Jodi an, èske gen yon gwo antrenè an Amerik di Sid ki ka antrene yon gwo klèb an Ewòp? Dabò fò yo ta ba yo chans lan. Yo ba yo l, Cholo ap antrene. Non, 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 non. Bon, an Amerik di, men m kwè ke yon nèg tankou Gallardo, li gen bon nivo. Men sa etone m wi ke misye poko ka an Ewòp. Byen ke Marseille, non Marseille t ap site, epi m wè bagay sa tonbe a lo, men Gallardo gen bon nivo. Sou sa m wè, sa l fè avèk River, epi kalite foutbòl li fè, li jwe avèk River Plate. M ta son nèg tankou Marcelo Gallardo gen bon nivo. Wi, ou di w swete Arsenal genyen dimanch. M swete Arsenal genyen dimanch pou 2 rezon. Mwen menm se kisa, tout moun konn pozisyon m sou Pep Guardiola, Pep se pi gwo coach de tous les temps, se pa, m pa vin pale de bagay Pep, e pa tit sa k pral fè anyen pou m pral chanje anyen pou mwen. M bezwen nan pèsepsyon Arsenal sou sezon an. Nan match sa pral yon gwo match. Non men sa m ap di w, e poutèt sa menm m di w sa. Arsenal pral bezwen voye yon mesaj. Li pral bezwen voye yon mesaj, e sa m di w. Sa di nan pèsepsyon Arsenal pou sezon an pou l di bon, sa mwen vle al goumen la. E vle al goumen la a, m pral ba w bagay ki klè. Si Arsenal pèdi kont City, epi City kale Arsenal plat. Si Liverpool pa ka al retounen goumen a ak City pou di nan tèt yo e yo ki e yo ki ta sipoze kote Arsenal ye a yo ki ta sipoze ap goumen a City. Chanpyona ap fasil. Chanpyona deja fasil. Non a kòman poko jwe? Sa k poko jwe a? Chanpyona poko jwe. A. A. Wap fè sansasyon. Kòman sa? Mwen chanpyona poko jwe ap di sansasyon. Sa di menm mwen ta byen renmen Arsenal genyen dimanch. Wap fè sansasyon. Se pa m ta byen renmen Arsenal genyen dimanch paske m swete ke gen yon jan Xavi te di pawòl li an. Ah li wè Arsenal li menm son match Lig dè chanpyon. M swete Arsenal vin jwe match sa konsa avèk anpil enèji. Arsenal ap vin jwe, Arsenal ap vin jwe ap plis enèji. M swete Arsenal. Si la paske li pral bat kò l. Li pral bezwen montre wi, ane pase nou pa t bon, se te pou kèk ti bagay, men sa n te manke yo, vwala, nou genyen yo. E fizikman nou prè, nou kosto. Paske Arsenal se, swa defèt Arsenal pran kont City yo. Se 2 defèt, se la wi m panse ke Pep avèk le tan, mwen menm sa k fè m renmen misye paske misye reenvante tèt li menm. Sa vle di misye dakò ke gon seri de awogans ke l te konn fè, li panse ke se li menm ki sèlman foutbòl la, e li gon lòt pèsepsyon. W ap wè ke premye match lan nèg yo bat Arsenal nan pwòp Arsenal. Sètadi City fè yon ti kanpe, li fè yon ti blòk trè ba, oubyen li fè yon blòk medyan, epi l opere pa kont. Sa se pa ekip Pep Guardiola. Sa se kanmenm yon amelyorasyon dòd taktik de la pa de antrenè lan ki konprann ke m pa oblije toujou gen balon pou m bat ou. Pep genyen Arteta konsa. Non, kounye la, li se yon kameleyon konplè. Wi, misye kameleyon. Li pandan w di li bat Arsenal konsa, epi li bat Real yon lòt jan. Real pran bwa kale a o pliryèl. An Angletè m ye. E pa gòl yo non. Se an Angletè mwen ye la, m pa nan Lig dè Chanpyon. Se an Angletè m ye donk se kanmenm yon ekip kameleyon. Donk mwen menm m bezwen Arsenal fè yon gwo match bat City epi pou m kwè. M pa kwè se 6 tit lan ki pral fè ki pral chanje anyen. Men l ap rantre nan listwa. L ap rantre nan listwa deja. Non, pi fon. Kòman pi fon an? Epi 6 tit la nou bezwen. Ah. Non, li enpòtan. Genyen la, epi genyen mèkredi. Genyen koup di mond dè klèb la, bay 6 tit. Sèl Barcelone ki fè sa, epi voilà, sèl ou menm ankò ki fè l avèk yon lòt ekip. Case close. Ah, case pa close deja? Non, ou fou. Pou ou la, nèg yo la, e pa tann nèg ap tann sezon la. Se case kan close. Bon, gade vye kote Messi ye lan MLS la, la, l ap jwi lavi l. Gen vakabon mwen k ap, bon, se nèg ki pa konn wont. Kòman? Gen vakabon mwen k ap ekri bagay sou Messi toujou, chanpyona sesi. Bon, ki mele moun chanpyona sesi? Tout sa misye te gen pou l fè, li pa fè an Ewòp deja. Li pa bote bagay epi l al, nèg ap bote yon bann bagay l ale. Kisa k gen nan ka Messi? Messi se yon nèg k ap trip, se yon nèg. Men gen nèg ki pa, gen nèg misye tèlman twomatize nèg yo, nèg yo pa dakò. Men m pa gad misye, men m pa gad misye sèlman an Ajantin. Misye pa enterese m kote l ye. Gen nèg ki renmen mizè tou. Bon sa w pèdi kont mesye nan MLS la? Kite fanatik Messi jwi. Sa yon nèg pèdi la, o nèg la, nèg la ap anmède kò l, li pral al nèg al jis Ozetazini vin anmède moun, l ap mwen m pa gad match Messi non mwen. Sof ke m konn gòl yo ap vin jwenn mwen. Wi, klè. Ebyen nèg la li menm la, m wè yon nèg k ap ekri bagay sou Messi, chanpyona sa, se tèl bagay. Bon ki mele moun? Ki mele m? Bon ki mele m vre? 15 out frè m. Sa w ap fè 15 out? Spesyal Messi. Ah, moun yo, nou wè, mwen menm m ap tou di fanatik yo sa. 15 out! M ap tou di fanatik yo sa. Anba live Radio Ibo an, m vle sèlman 200 moun. Ah ah, enben, moun Messi yo mouri. Moun Messi yo mouri. Ah, nou pa ka fè m kado sa. 200 moun dezapwouve misye menm. M konnen n ap vini. Menm lè m di dezapwouve, y ap vini. Non, monchè, ou konn moun Messi yo ap vini. Moun, e moun, m pa. Ou panse moun Brezil yo p ap vini? Oh, pa vini. M ka pa yon kote pou moun Brezil pa vini? Of course. Bon, m kwè moun Brezil yo tou plis anba live lè m ap fè bagay Messi yo. Moun Brezil yo plis wi. Men kisa ou pral vin di de nouvo la? Al swiv mwen. M pral swiv mwen. M gen pawòl pou 5 jou. San kanpe. Ki bagay ou te di ou pa t, ou pral di? M p ap repete pawòl 2 fwa. M pa gen okenn emisyon m ap fè sou Messi pou m repete pawòl 2 fwa. Sa m te di, konbyen emisyon m fè deja nan sa, nan sezon sa, 3? E mwen se 14 an, e mwen konn le bon. Sa m te di, le pase, wi, le pase, kounye a se le prezan k ap fèt la. An palan de sa, m wè li nan Koup di Mond Amerik di Sid la ap kòmanse le 8 septanm. Septanm. Men yo gen 2 match septanm, 2 match oktòb, 2 match novanm. E nan peryòd sa, li fèt nan peryòd FIFA. Nan peryòd sa, bon Brezil, Ajantin, m kwè se an oktòb. Ap trè bon. Match la ap fèt o Brezil. Wi, o Brezil. Paske se menm, se menm eliminatwa a yo te kenbe. Sa k sot fèt la la, menm eliminatwa y ap kenbe. Yo p ap, yo p ap, yo p ap, yo p ap chanje l. Y ap kenbe li. Men m pral pran anpil plezi wi m gade eliminatwa sa. Sitou avèk Uruguay. Fò m wè Bielsa. Uruguay se yon kiryozite. Pou nou wè èske Bielsa vre gen baton maji nan men l. Pou l vin chanje foutbòl Uruguay nan figi moun nan. Mwen sa mwen vle wè sa. Se pral youn nan gran kiryozite pou m gade Uruguay. Men misye gen jwè ki kapab jwe foutbòl pa l la. Men si w pa t ka jwe l, l ap fè w jwe l. Misye gen jwè pase yo gen kèlke bon ti jwè e. Wi gon zanmi ki dim Cristiano fè gòl. M wè wi, m wè gòl Cristiano a, yon gòl tèt. Yon lòt li fè ankò? Yè, gòl yè. Sa moun sa bezwen la? Non, li di m kisa. Nou kwè depi moun kite Ewòp tout bagay fini. Bon, Messi tou tout bagay dwe fini tou paske l kite Ewòp. Wi, m pa pale de Messi an Ewòp non mwen. M pa pale de Messi nan MLS non. Ou janm tande m pale de Messi nan MLS lè m vin la? Ou janm wè m fè sa? Non, ki ta dwe m t ap kouri dèyè. 15 out, ou panse de sa m pral pale? De Messi nan MLS? Bon, tout moun konn sa Messi fè nan Ewòp deja. Ah, gen bagay ou pa konnen. Ban m yon ti grenn, ban m yon grenn bagay. Sa w vle? Yon grenn ke, yon bagay ke m pa t konnen. Ou sonje lè l te met Cristiano ajenou an? Nan ki match? Nan Super Coupe de, wè, Super Coupe d'Espagne. Match ki te fini 3 a 2 a. M pa sonje non. Lè l antre avèk, li antre sou bò goch Real. Epi se Cristiano k ap swiv li, epi l fè yon tchak ant Casillas e Cristiano, pye dwat. Epi lè Cristiano glise sou ajenou. Ou pa sonje gòl sa a? Ah, kounya m sonje. Ou wè ke pa oubliye. Yo pa oubliye, mwen pou raple yo. On alez. Gen lòt bagay ankò. Ki lòt bagay? Gen lòt bagay m pral gen pou m pale. M gen pou m pale de pèp, paske ou konnen m ap fè yon ti pèp ladann kanmenm. Epi, m ap pale sou eliminatwa k pral fèt la yo, pou Amerik di Sid lan. Ki sa k ka pase? Paske se tit la k pral mete an je wi la. Pa gen anyen k ap chanje. Tout de premyè plas yo. Si Brezil fè l ka toujou fin premye. Non, m ap di de premye plas yo pa gen anyen k ap chanje. Swa Brezil premye oubyen Ajantin premye. Epi, paske menm foutbòl kolonbyen an bese. Bon, se pa, e paske l bese menm ki fè ki fè pa nan koup di mond. Bon, kon la m pa konnen ki sa yo. Chili kraze li menm, sa di Chili pa gon jenerasyon montant. Chili pa ankò ya, li pa m pa okenn. Si Alexis Sanchez sou moun toujou. Ekwatè m panse ki kapab kontinye paske Ekwatè ki elimine nan premye tou koup di mond. Abit fransè a ki elimine. Wi, ki elimine nan premye tou la papa. Yo penalite misye bay la. Ekwatè te gon bon nivo foutbòl, m panse Ekwatè ka kontinye. Wi. M panse Uruguay. Se pa san rezon yo kalifye san yo pa al nan baraj. Sa klè, Uruguay genyen talan, gen jwè epi yo gen yon antrenè ki ka pèmèt ke yo jwe yon bon foutbòl, yo kapab kontinye. Apre sa, Kolonbi, Chili, Paragwe, foutbòl Paragwe an bese. Ou wè yon ti tonton nan Paragwe ki rele Enciso. Sa k ap jwe nan Brighton nan. Misye konn jwe foutbòl ti gason sa. Yo dèyè l wi. M te wè gen ekip ki ofri pakèt kòb pou li. Se nan boul wi. Brighton menm, tout jwè li yo nèt yo bezwen pran yo. Oh bon Brighton ap fè enteresant pou Caicedo 100 milyon euro Chelsea bay 93 milyon euro Brighton pa bay li non. Kòb yo pa bezwen. Mwen menm City mal dèyè Enciso a. Pa pou City fèl. City pa bezwen demi, City bezwen aryè. Non. Aryè santral. M gen pou m fè yon emisyon sou sa wi. Sou kisa? Sou afè aryè santral la k ap elimine. Kon la tout nèg pral bezwen elimine lateral tou. Kòman elimine lateral? Tout nèg pral bezwen elimine lateral, lateral pa gen plas yo nan foutbòl. Men èske ou ka fè l? Y ap kopye. Nèg yo ap kopye. Kounya se si w ka fè l. Pa gen frè. Antrenè yo leswa lè anvan yo dòmi epi pou yo ouvè televizyon epi y ap gad City. Zanmi mwen fò n ale. Sa w di nan la w di tout lòt pawòl la pa enterese m fò n ale. Fò n ale wi la w di. Anmwey mwen Angletè m bezwen wè. Angletè m bezwen wè. Mwen wè Arnold ap rantre nan mitan teren kounye la. E kòm demi. M bezwen wè Angletè k ap jwe. Mwen menm m konnen mwen menm Gareth Southgate mwen fè sa. Mwen m kwè sa fè non m bezwen Angletè k ap jwe a. Stone pral jwe demi. Mwen menm Gareth Southgate m fè sa. M fè Stone, m fè Stones Declan Rice. M t ap fè Stones Declan Rice. M t ap fè l alèz. Epi m t ap kenbe Walker menm kote a. Paske ou pa oblije nwi nich ou tou non. On bagay byen fèt devan la. Tou pran ti bagay la ankò, ou konn sa w al fè avèk afè pa w, epi pou al gade paske Langletè menm yo gen yon bèl jenerasyon de foutbolè. Bèl jenerasyon k ap gaspiye la. Bèl jenerasyon de foutbolè k ap gaspiye. Lalmay gen sa, Itali gen sa. Yo chanpyon. Yo chanpyon. Ou konprann? Langletè gen yon jenerasyon dore la. Paske lè w gen Rashford, ou gen Mason Mount, ou gen Maddison, ou gen Declan Rice, ou gen Stones, ou gen moun. Se sèl ekip ki te ka bat Ajantin nan koup di mond 2022 an la? Wi. M pa konsidere bay Arabi Saoudit la. Se sèl ekip ki te ka bat Ajantin, nan gwo ekip yo ki te ka bat Ajantin wi. Bon monchè Brezil gen anpil chans wi. Nan ka sa. Si Brezil pase Kwowasi li pran bwa kale. M pa konnen. M pa konnen. Brezil nan poko bwa kale monchè. On Brezil, on Brezil Ajantin rete on Brezil Ajantin ou di monchè, sa vle di ou te gen dwa wè sa w panse al pa, ou gen dwa wè match lan tout entansite, volim foot, match lan vin on match chiyan, on grenn gòl fè desizyon. Bon, si bal la nan volim foot Brezil mouri nèt. Men sa m ap di w, sa vle di ou te gen dwa wè pa t gen tout espas sa. Ekip sa, w al nan jwe kou avè l, ou mouri monchè. M pa konn si Ajantin t ap bat Brezil fasil. Paske ki dènye fwa ou wè Ajantin bat Brezil fasil? Nan match football. Final Copa America m pa sonje non. Ajantin bat Brezil yon match fasil. M sonje final Copa America. Depi pa depi nan premye minit gòl sa fèt. Non, li pa t fasil non. Kòman fasil? Si w pran yon gòl depi nan premye minit ou pa ka reponn. Non, li pa fasil. Sa vle di se pou montre w ke Brezil Ajantin rete Brezil Ajantin an tèm de rivalite. Li t ap yon match difisil. Ajantin te gen dwa genyen konsa tou Brezil te gen dwa genyen. Monchè mwen kwè ke match sa pa fèt paske m panse Ayisyen ta pral pran bagay la de manyè pèsonèl, yo pral goumen antre yo. E ki di goumen antre yo te kapab gen lanmò. Bon, de fason, n ap gen pou n pale plis lendi, dayè n ap, sezon an lage. Wikenn sa, sezon an lage paske pral gen plizyè match koup. Lalmay m kwè ap kòmanse ak koup li. Itali avèk Almay se ak koup y ap kòmanse an atandan ke yo rantre nan chanpyona. Itali pa nan koup non apa. Itali ap fè koup li an jis byen ta. Non se pa sipè koup non, koup d'Itali ap. Ah wi wi. Menm jan Lalmay koup Lalmay ap fè. Se pa sipè koup. Wi, pi Itali ap fèt an janvye oubyen an novanm, m sonje m pa sonje dat la. Li pa fèt an Itali tou. Swa al an Izrayèl la yo rele li ale Arabi Saoudit. Se vann yo vann li. Ann di tout moun n ale. Pa bliye youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou abone, lè w like, kòmante, pataje chanèl sa Route du Voyageur. W ap swiv emisyon Rosport, emisyon pa w la. Rete swiv jiska lafen ou pap pèdi. Ou sou Route du Voyageur, chanèl pa w la. Youn nan fason w ka sipòte nou se lè ke ou subscribe, lè ou like, lè ou kòmante e lè ou pataje. Mèsi anpil. Bon, moun yo, nou te trè kontan avèk nou a lokazyon de sòti sa. N ap ba w randevou lendi pou apre City, apre City fas ekip mwen an, Arsenal. Arsenal se ekip ou? Pa konnen. Ou adopte li? M adopte l pou match sa. Ah, m panse pou sezon an. Depi m fèt se yon ganyan m ye zanmi m. Ou pa mache dèyè pèdan? Non. Ayisyen w ye vre. Bon, m pa ka di Ayisyen, men gen nèg ki toujou dèyè Real. Oh, Real se yon ganyan. Pou sezon sa k sot pase la? Non, non, Real Madrid se. Bon, voilà. Istwa Real Madrid se yon istwa ganyan. Voilà, si w pran koup di w ap pran gwo bagay. Non, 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 non. Istwa Real se istwa ganyan. Sa vle di, si w nèg ou dèyè Real Madrid, se kè kontan. Sezon k sot pase la, kè a pa t kontan ane pase. Non, men kè a pa oblije toujou kontan, non. Men, djòl pa t gou, kè a. Men dan lide, sa Real reprezante, Real Madrid se kè kontan all day Real Madrid ye. Se pa all day. Se pa all day. On lè konsa. Real Madrid ou di. Se pa all day. Li 14 Lig dè Chanpyon, 35 chanpyona, yo, man. Sa w ap di konsa a? Sa pa enpeche ane pase ni Barcelone ni City kouri avè l. Kisa sa vle di? Men sa m di w, li pa all day. E sa m reponn ou wi. A mwen ko pa konn sa mo anglè a vle di. Mèsi anpil. Bye bye tout moun.